Pre-eklanmsi a rete. So, m te tounen, m nan ICU, lopital. M fè konbyen jou apre m fin akouche, m fè prèske 4 jou lopital. Yo voye m lakay mwen lè m fin akouche, yo te kenbe m pou 2 a 3 jou. Paske tansyon m te wo, yo kontwole tansyon an, yo mete tansyon an desann. Epi apre sa, m tounen lakay mwen. Apeprè 4 jou apre m tounen lakay mwen, m pa ka wè, m pa ka ouvè zye m. M pa t ka ouvè zye m, zye m ap eklate, tèt m ap eklate, m pa wè, m wè yon pakèt ti bagay devan m. Yon pakèt ti bagay k ap pase devan m. Tankou yon pakèt ti glè k ap pase devan m. So, m tounen lopital, yo kenbe m pou 4 jou nan ICU, epi yo kontwole tansyon an, yo kontwole tout bagay, epi yo voye m tounen lakay mwen. But, except ke m pa gen tèt fè mal ankò, m pa gen tansyon, m pa wo ankò. Yè kòlè m panse ki fè sa. Kòlè ki fè sa, paske m te fon kòlè. But, I'm okay, guys. I'm okay. M te pè anpil, m te pè, m te pè. But, m konnen Bondye te gen kontwòl la. So, God did it. M tounen lakay mwen, m al jwenn pitit mwen. Yeah, ma pitit mwen. So, m lakay mwen. Depi lò m lakay mwen, m pral gen prèske bebe sot gen mwa. So, I'm okay. Si se nan Guy Wewe w ap wè ti bebe? Non. Non. Non, w pap wè ti bebe nan Guy Wewe. Lè m prè, m ap montre nou. M jis poko prè kounya. Lè m prè, m ap montre nou li. Mèsi, mèsi. Ou konnen sa k fè m pran epidural lan? M te tèlman pè, m panse m pral soufri. Malgre m pa t gen gwo doulè, mwen pran epidural lan, epi inèdtan apre, m pouse pitit la. Mwen fin pran epidural lan, yo di yo pral mete yon lòt bagay anndan mwen pou timoun nan ka desann. Paske premye sa yo te mete an, ti bebe pa t desann jan pou l te desann nan. So, yo pral mete yon lòt, epi m di, ah, m pa vle pou m al soufri, ban m epidural lan. Ale non, papi. Ah, ti jèn sa pral leve ti bebe. Epi m annik pran epidural lan. Ah, ah. M santi m gen pouse, m ap di moun yo m gen pouse, moun yo di m se pa tranche li ye, paske bebe poko desann. M di nurse la m ap toufe, m santi m gen pouse. Li di m pa pouse. Se presyon timoun nan k ap desann nan ki fè ke mwen santi mwen gen pouse, men se pa pouse m gen. Nou fè inèdtan m ap soufri a yon pouse, m ap fèmen janm mwen, m pè, m pa konnen. Lè m fin pran epidural lan, wi alò, paske avan epidural lan, bebe potko desann. Yo te tcheke m, bebe potko desann. M di nurse la m ap pouse, nurse la di m non, se pa pouse. M di m santi m gen pouse, ou konnen lè w gen pouse, ou santi w anvi pouse. M fè yon bon inèdtan ap soufri a pouse an, finalman, nurse lan parèt, m di m ap pouse pitit la paske m pa kapab ankò. Li di m non, se pa pouse m gen. Li di m doktè a ap fè yon bagay la, doktè a ap vin tcheke m pou l wè. Ah, m di di, m te sou kann, yo te mete m sou kann, yo mete yon bagay nan janm mwen, m di di retire bagay la nan janm mwen, m vire sou do m ouvè de pye m. Lè nurse la parèt, li di, oh, apa l ap pouse? M di, m di w m pa kapab ankò, m ap pouse, m ap toufe. Epi kounye an la, li kouri rele doktè a, doktè a kouri vini. Lè doktè a vini, doktè a ap foure gan, doktè a di non, it's okay, se presyon ti bebe an ki fè sa. Doktè a ap foure gan nan men l, l ap pale, mwen menm gentan ouvè pye m, m ap pouse. Lè doktè a foure de dwèt li, doktè a fè, oh my God, li prè, li prè, li prè, epi menm kote a, te gen yon ayisyèn nan chanm nan tou, Marie, Marie, mèsi Marie. Marie, mèsi anpil pou tout sa w fè, paske se Marie ki fè videyo pou mwen, Marie ki fè foto. Marie, thank you so much. M bliye tout non w, Marie. M al eseye chache w sou Facebook, m pa ka sonje tout non w, paske ou pa t li pa te assign avèk mwen, se jis vini li te vin ede paske li konnen mwen, li te vin ede m nan akouchman m nan. Li pa t nurse mwen non. Li nurse on lòt moun, but li kite kote l te ye a, li vini jwenn mwen nan chanm pa m nan pou m te kapab akouche devan l. E li menm ki la? Non, e pa ou Mari. Se on lòt Mary. So, m vire sou do menm kote a, doktè a di, woy, li pare. Distans pou yo fè kabann nan tounen ti bourik, paske ou konnen kabann, menm kabann ou kouche sou li a, se menm li menm yo rantre. Ok? Se menm li menm yo rantre pou yo fè l tounen yon ti bourik pou kapab pouse pitit lan. Ah, menm kote a, pitit mwen, m gade m wè nenpòt 6, 7 moun nan chanm nan. Maury te la tou, mari ayisyèn nan te la tou. Menm kote a, yo gentan defèt kabann nan. Ah, yo annik di m pouse, yo di y ap konte sou 10 pouse, yo fè 1, 2, 3, 4, m fè ah! M santi yon bagay fè ploup. Mwen m panse se dlo, e kase m kase lezo. I thought my water broke. Paske m santi yon bagay fè ploup. M pa, paske m konnen timoun lè w ap pouse l, fò w pouse tèt la. Lè w fin pouse tèt la, epi kounye a pou epòl la pral pase, se lè w pral sou soufri an. Ok? Mwen menm lè m tande bagay la fè floup la, m panse se dlo a ki pch, ki soti. E lè sa m tande moun yo ap di, Oh my God! Oh my God! Oh my God, the baby's out! M tande Maury ap rele, Di ap rele, lè sa m di, What? What? The baby's out? The baby's out? Epi lè sa m kòmanse priye, m ap di, Thank you God, thank you God, thank you God. Epi m sezi, jiska prezan m pa konn kòman m akouche. Ti bebe pa sòti tèt anvan epi pou epòl sòti. Ti bebe jis sòti floup. M pa t fè pasaj. Moun ki di ou fè pasaj lanbi an, m pa t fè pasaj. Travay Bondye, paske m se yon moun, tèlman moun t ap ban m madichon, t ap di bagay mal de mwen. Bondye fè afè l jan l vle. Konprann? Ti bebe a pa sòti tèt anvan. E sa k pi rèd la, depi sou 1 èdtan, si doktè yo te tande m, m t ap gentan akouche. Ti bebe fèt. Ti bebe fèt 31 a 6 è di maten. But, se yo t ap gentan fèt a 5 è di maten, paske m gen 1 èdtan m ap di yo m ap pouse. Yo di m ke sa enposib paske bebe a poko desann. Yo fèk tcheke m, bebe a poko desann. Yo di m bebe poko desann. Yannick fin ban m epidural lan. Lè yo di m bebe poko desann, yo pral mete yon lòt bagay pou 12 è de tan. So m di kèt, m al fè 12 è de tan avèk kranp sa, paske m pa t gen doulè vrèman, se yon kranp mwen te gen. M pa rele, m pa gen anyen. M te gen yon kranp, kranp lan jis kranp lan ap fè m mal nan senti m. M pa gen doulè anba vant, m pa gen doulè nan pye, m pa gen anyen dabitid jan m konn gen doulè. M pa gen bagay konsa. Depi nan 1 èdtan m t ap soufri a, si yo te kite m pouse, m t ap gentan pouse bebe, but yo pa t vle. A, bebe annik sòti, m poko janm wè yon bagay konsa. Li pa t vle, li pa t vle fèt 2024 la non, e timoun 2023 l te vle ye. God is good, Bondye bon anpil, Bondye bon anpil. M di yon lè fò m chita pou m temwanye grandè Bondye, kote Bondye sòti avè m nan gwosès sa, m fin akouche, tansyon m 200 konbyen, m fè pre-eclampsia, m a yon pre-eclampsia k ap frape m atè, m rive yon kote m pa wè nan zye m, tansyon an anvayi zye m, se ti bagay blan m wè k ap pase devan m. 4 jou machin sou ou, kamera sou ou, ou konprann, doktè ap antre sòti, sewòm, yo pike tout venn ponyèt mwen. God is amazing. Bondye jis bon, Bondye jis gran, Bondye jis mèveye. Paske gen kote ou wè Bondye sòti avè w, epi yon ti moman ou wè w gentan sou de pye w, ou di, yo! Lè w nan chanm ICU, l gen kamera ladan l. Yo mete kamera nan chanm nan paske fòk yo gen kontwòl ou pou si w fè yon kriz, si w gen yon pwoblèm, fòk yo gen kontwòl ou pou yo wè. Wi, ti bebe leve, m ale timoun. Ti bebe leve. Li pa dòmi pou lontan. Ou leve moumou an. Ti bebe leve timoun, m ale, di al benyen. M ale, m ale. Yeah. M ale, m te kontan wè nou. M te kontan pale avèk nou. Bebe m leve, fòk m ale. So, n ap wè yon lòt fwa. Pa kounya, men n ap wè ankò. M ap tounen live yon lòt fwa. Epi moun Boston yo pa bliye.